chanèl TTN. Nou gen anpil nouvèl nou pote pou ou, rale ti chèz ba w nou pral pale ansanm avè w. Imigran yo ki kite Brezil, Chili, nan tout peyi nan Amerik Latin nan ap chèche destinasyon yo pou ale nan peyi Meksik, men vrèman vre se pa Meksik ke migran yo menm yo prale, se Ozetazini yo genyen destinasyon yo pou yo rive. Nouvèl nou genyen pou ou nan semèn nan, Otorite kolonbyen yo ansanm avèk otorite panameyen yo, yo te chita ansanm nan yon reyinyon trè absoli pou yo kapab genyen kontwòl sitiyasyon k ap dewoule sou tèritwa kolonbyen an e sou tèritwa panameyen an. Kisa ki soti nan reyinyon sa a? Ebyen, otorite yo yo menm 2 peyi sa yo, yo mete ansanm, yo fè yon analiz, Yo wè ke gen twòp moun ki pèdi lavi yo nan forè Daryen an ok, anpil ayisyen, anpil imigran pèdi lavi yo lè yap mache nan forè Daryen an, nou konnen forè Daryen an se yon forè ki vrèman danjere, ebyen gen anpil ayisyen ki pèdi lavi yo nan mache nan forè a pou yo wè si yo te kapab antre nan peyi kolonbyen, Kolonbi, ebyen otorite Panama avèk otorite Kolonbi, ebyen yo mete ansanm, yo chita ansanm pou yo kapab jwenn yon solisyon pou yo pote pou imigran yo. Kisa n ap fè w konnen nan semèn nan? Ebyen, otorite yo yo menm yo pran yon desizyon. Ki desizyon ke yo pran? Yo mete yon bato ki pou kapab pran moun sa yo soti nan espas ke yo rele Nepopli a, pou kapab al mete moun sa yo nan yon lokalite tou prè Panama, ebyen moun sa yo menm ki te konn pakouri prèske 3 jou pou y ap fè forè Daryen an, ebyen moun sa yo menm yo p ap genyen bagay sa a ankò, otorite Panama avèk otorite Kolonbi fè yon bèl travay, nou poko konnen poukisa yo pran desizyon sa a, men n ap swiv, n ap chèche enfòmasyon pou nou konnen. Ok nap chèche enfòmasyon pou nou pote pou ou pou nou enfòmew men kisa nap mandew nap mandew pou kapab rete enfòme rete konekte ansanm avèk chanèl TTN nan paske se sou chanèl sa wap jwenn pi bon pi bon nouvèl orijinal. Pou n kontinye ansanm avèk nouvèl yo, nan peyi Brezil, manje pa sispann monte sou mache a, pandan dola ameriken an li menm li kontinye ap monte, se sa k fè gen anpil ayisyen ki oblije kite Brezil pou yo kapab travèse Pewou, de Pewou, Ekwatè, Ekwatè, Kolonbi, Kolonbi, Panama, de Panama jiskaske yo fè lòt peyi yo pou yo kapab antre nan peyi Meksik. Gouvènman brezilyen an li menm li nan yon konfli pou eleksyon 2022 a, enben gen yon analiz ki fèt antre èks prezidan, ansyen ansyen prezidan an, ebyen m pa bezwen site non l depi m di ansyen ansyen prezidan ki te nan prizon, ebyen daprè analiz ke yo fè, ebyen yo wè se se èks prezidan sa a ansanm avèk prezidan aktyèl lan, ebyen ki nan ki nan kontre kare, ebyen ta sanble èks prezidan, ansyen prezidan nou konnen ki te kondane pou koripsyon nan prizon ebyen se li menm ankò ki devan. Pandan prezidan an li menm li te nan prizon gen yon rechèch, gen yon analiz ki te fèt sou kesyon eleksyon, sou kesyon kandidati ebyen se èks prezidan an li menm ki te devan. Men malgre sa yo pat yo pat pran paspouki pou li, yo te arive mete l nan prizon. N ap retounen ankò, n ap di tout Ayisyen rete enfòme, rete enfòme paske bagay yo pral amelyore, sitiyasyon yo pral amelyore, gen twòp frè ak sè nou ki pèdi lavi yo nan forè Daryen an, ebyen gen anpil moun dlo konn pran, dlo konn pote yo ale, ebyen bagay sa a p ap genyen ankò, n ap mande tout Ayisyen. Ki genyen pou pran wout Meksik lan, pran anpil prekosyon e sitou n ap mande w pou kapab anplwaye tout jantiyès ou pou nou kapab pa degrade bagay yo paske nou konnen kòman bagay yo ye. N ap di w mèsi. paske w ap swiv nou, w ap gade chanèl sa, w ap gade videyo sa, m ap mande w pataje li. Si toutfwa ou ta genyen pou pran wout Meksik lan, enben nan moman sa a, se kòb w ap bezwen, ou p ap bezwen mache a pye ankò. Pa bliye, mache ou ta pral mache, ou ta pral fè 3 jou nan forè Daryen an pou w kapab rive nan lokalite kote ou vle antre nan Panama, ebyen kòb sa a, fòk ou rezève l pou w kapab peye bato. Se yon bato Panameyen yo, yo menm yo mete ansanm avèk otorite kolonbyen yo, men pou kapab fasilite imigran yo, pou yo kapab vwayaje pi fasil nan pi bon kalite. Ok. Atansyon mezanmi, prekosyon, ok, abòne ansanm avèk chanèl la, nenpòt enfòmasyon nap pote pou ou. Nan pwochèn videyo ke map fè pou nou, ou menm ki ta renmen ale Meksik, ebyen mwen menm mwen gen anpil moun deja ki gentan ale nan peyi Meksik, gen sa ki rive Ozetazini deja, ebyen m gen anpil enfòmasyon de yo ke mwen menm mwen kapab pataje ansanm avè w. Konbyen kòb ou wap bezwen pou antre nan pwosesis sa a, paske nou konnen bagay yo se yon pwosesis ke li ye, pou soti Chili oubyen pou soti Brezil, pou antre Ekwatè, pou antre Kolonbi, pou antre Panama, Panama, Costa Rica, Costa Rica, Nicaragua, Nicaragua, Honduras, m pa konnen, ok, pou kapab antre nan peyi Meksik. Konbyen kòb w ap bezwen pou fè tout wout sa yo? Se sa ke m pral pale ansanm avè w nan videyo m genyen pou m pote pou ou a. Ok, ou menm ki vle konnen konbyen kòb an total w ap bezwen pou kapab rive nan peyi Meksik, paske destinasyon w se ale o Meksik, lè w rive o Meksik pou antre nan peyi Tonton Sam nan, enben se sa ke mwen menm mwen pral pale ansanm avè w. Se sa ke m ap pote pou ou nan pwochen videyo. Ou ta renmen konnen konbyen kòb w ap bezwen pou ale o Meksik nan moman an? Se sa m ap vin di w nan pwochèn videyo. Gade videyo sa a, pataje l ak tout zanmi w, ak tout fanmi w, ak tout kòlèg ou ou konnen k ap pran pwosesis lan pou yo kapab antre Ozetazini. Mèsi, n ap ba w yon randevou pou yon lòt videyo.